Mesye, gen anpil moun k ap gade m la, mesye yo konnen m, yo konnen m vivan. Epi m mouri deja, mesye. Kèt mesye. Yo patwon pa m. Sa k gen la, bòs mwen? Kòman sa ye? Poze. Ah, m ap gade w la, w ap byen kolòk wi, frè m. Ou wè m menn? Ah, bon m anfas ou menn, si m wè w. Ou kwè se mwen menm ou wè? M wè w monchè. Ban m yon ti kalòt m wè. Mesye! Genlè m pa mouri vre menn. Epi m se yon moun ki mouri deja wi menn. Ou mouri deja? Mesye, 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 sa k gen isi, sa k gen isi, sa k gen isi nan game nan? Sa k gen isi nan game nan? Sa k ap fèt? Kòman sa ye? Nou atè a menn. N ap byen fonksyone? Byen fonksyone. Misye k vin avanse jisman la. Kòman sa? Misye di, si m wè l la. Oh! Bon men nèg la, bon men nèg la, bon ou devan mwen di si m wè w la, kòman m fè pa wè w la? A monchè, nou bay monchè. Mesye gen anben nou pran nan zonbi mesye. Zonbi? Kòman zonbi a? Mwen m mouri deja mesye. Kòman ou fè mouri pou m vivan? Wi, m mouri deja. Zonbi m ki la. M ba w Di m non. sou pye. Monchè, m ap esplike nou, mèt kalme nou, m ap esplike nou. Di m non, di m non, m ap tande w. Monchè, se pandan m t ay nan yon feyton, mesye. Etan m ay nan feyton an, epi m al avè yon pòsyon zanmi m. Wi, n ap tande w. Epi, m konnen mesye gon yon fim gè k ap pase nan televizyon. Epi, kote Rambo ap pete bal nan fim nan. Rambo ap pete bal? Wi. M konnen mesye, etan m ap gade fim nan konsa mesye, gon grenn bal ki soti nan tele a li pran m nan fontenn mesye. Woy! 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 Nan fontenn? Wi, nan fontenn. Nan fontenn ou di wi? Ou wè m la menn? Kòk la mouri.